Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egal. A fè m al nan bifèt la paske wi l al ladann kanmenm. Paske kote m te mete zam nan se pa la m jwenn li. Kyèt mesye! Ou wè medam sa yo? M pral mefye m de yo tout, m ap mefye m de yo tout. E wè, sa. Ou tande? Kijan? Ou konn sa m di w la, pa kòb minit ou a ou te bezwen? Wi, kòb minit mwen an mwen te bezwen wi. Men gason m, ke an nou pale, dyalòg plis enpòtan toujou. Ki dyalòg li te ye? Anben ban m kòb mwen an non, ki dyalòg li te ye? Aksepte tout bagay epi tout bagay ap vini aprè. Ok? M tande. Pa fè rezistans avèk tèt ou. Ou konnen m renmen w anpil, Kettia. M pa ka tande lè w ap di w renmen m nan. Poukisa ou neglije tande verite? Men se laverite. M pa konnen w, fò m konnen w plis lè w di m yon bagay pou m kwè w. Ebyen m ba w avantaj. Bon, m ta renmen konnen kòman manman m te fè ansanm avèk papa m. Paske ou pa ka, nenpòt ti bagay tou piti li konn fè l fè zen. M ta renmen lè l vini m poze kesyon sa a menm pou m konnen kòman l te fè ansanm avèk papa m lè l te nan kay ansanm avè l. Paske m pa t ka sipòte bagay paran fi sa vre. Granmoun sa li kòmanse antre sou li a kòmanse fè papa m twòp bagay pou mwen. M pale anpil konsa. Sa gen cheri, apa w pale ankò. Non papa mwen pa fè m pale anpil. Mèsi oo. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour.